kache. Tout sa li ye. Mwen bezwen di w. Pou sa l posede. Wi, bonè youn. Se bonè lòt. E mizè youn. Se mizè lòt. Cheri, jis, m toujou fè w pwomès. Pou tan maryaj ke nou genyen e pou jan m renmen w. M toujou vle fè w pwomès pou m pa janm twonpe w avèk yon lòt fi. Ou serye? Wi, paske m renmen w anpil. Jis, m ap fè tout sa k depan de mwen pou nou viv byen, paske m renmen w anpil cheri. Paske m vle viv avè w sèl. E se sèl ou menm pou m genyen pou m fè viv jiskaske m mouri. Ok? Purchase your track today. Yo men, apa m pa wè w ditou brother, m pa tande w menm non men. Ah monchè, m poze frè m, m poze, lè m tande poze, m poze man, so pwoblèm nan kò m men. Monchè depi lè m ap parèt la, m wè figi w make pwoblèm vre, sa k pase? Monchè, fò m di w, patnè m ye, gen kèk bagay k ap travèse m menm, fòk m ka di w li. Ok, rakonte monchè. Konnen mwen nan katye a la menm, madanm mwen la, nou marye sa fè lontan. Men gon demwazèl menm, chak lè l wè m, gen de jès l ap fè, l ap fè m siy, l ap vire dèyè l ban mwen menm. Yo, bagay sa domine m menm. Bagay sa domine m menm. Bagay kisa pou m fè menm? E menm, ti dam nan menm, fòm menm, gade trè kout, gade trè nice menm. Bagay kisa pou m fè menm? E mwen menm madanm mwen, yo, bagay sa pou m fè menm. Monchè men, konnen nou zanmi lontan, nou zanmi lontan, ase fò w veye pyèj yo deyò a menm. Ase ou redi menm pou w konstwi yon fwaye. E m ka konprann. M ka konprann ou tante, men gason m, fò w met brenn nan brenn ou menm pou w evite tantasyon wi papa. E anplis, sa m te ka di w menm, e madanm ou menm, ou envesti pou w rive kote w ye avè l baz. Se vre men, envesti wi se vre men, men m pa kache di w, m gen demwazèl la tou men, sèl pwoblèm mwen se paske l nan katye a li ye. So, kisa pou m fè? Di m yon dènye mo. Monchè m ka konprann. Doulè gason pou tout gason vre. Nan sans lan, sa m te ka di w brother, Se evite pase fòk wè fanm fanm depi w wè yo vle genyen w y ap kreye tout e posiblite pou yo kraze fwaye w brother. Nan sans lan baz yon bagay ou konstwi li pran tan pou konstwi nan kèlke segond li ka kraze. Pase kraze fèt pi fasil ke konstwi. Anben ok man, so Mèsi pou konsèy la. Men pa gen pwoblèm bòdè, ou konnen nou zanmi lontan, man. Ok, m ap gade sa m a fè, man. Men pa gen pwoblèm, ankouraje. Men m poze m la, frè. Ah, anfòm cheri. Oh, kòman w fè bèl konsa? Anbrase m cheri. Sa w fè la? Mwen m t ap tann? Mwen te menm ap tann ou la. M te anvi wè w. M pa konn ki lè ankò pou m te wè w. Ki ankò sa genyen? Ou manje? Oh my God. Ou pa rele m, ou pa di m anyen. E lè m wè m pa janm wè w epi m di soti kèt, m di fò m soti jodi an pou m wè w. M ta panse e pa yon pa vle w soti. Ah, ou konnen, m pa twò sezi telefòn nan. Ah, e sa k fè m ap rele w sou telefòn ou pa ka jwenn mwen. M oblije sòti, m di a m pran lari an jodi a, kèlkeswa kote w ye an fò m jwenn ou. Èske m konnen nimewo pa m fè telefòn pa Ah. Bebe, m santi m alèz lè m bò kote w. Ah cheri, a pa w pèdi non mesye a. Kòman w fè ap gade l konsa a? Ou pa, non bebe, ou pa ka mennaj ou pou ap gade lòt moun k ap pase nan lari an kòman sa? M balo. Oh. Cheri, m ap vini. Ou ap vini? Èske ou rekonèt mesye a? Ebyen, m konn wè l deja, se yon moun mwen Ki kote ou konn wè l deja? Cheri, m di w m ap vini talè. Ou wè mesye a sèlman ou tou pèdi ladan l ou ansanm avè m. M pa ka nan jan de bagay sa yo non mwen menm. Kòman sa? E lè m pa la men kounya la, chak swa w dan manèg? Oh oh, kòman chak swa w dan? Talè m ap vini. Ah mwen m pa nan tenten sa mwen menm. M pa nan tenten konsa mwen menm. M pa nan tenten konsa mwen menm. Enben ok, fò w tann mwen la m ap vini. Hey! Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M pa konn twò tèlman. Sa k fè w pa tèlman anfòm? Paske chak lè m wè w nan zòn nan la, ou ebranle m. Chak lè w wè m nan zòn nan, mwen ebranle w? Anpil. Ban m di w yon bagay. Kisa mesye sa a ou te avè l la, kisa l ye pou ou? Mennaj mwen. Bon ak mennaj ou, epi tou ou chwazi ou kite l pou w vin di m chak lè w wè m nan zòn nan mwen ebranle w? Ou oblije pale fò konsa pou m tande? Non, se pa pale fò. Jis w avèk mennaj ou, kounya la gad kisa w vin. Bon, kounya la, si w mete vi manje kounya la. Li p ap tande sa n ap di a. Okontrè, se ou menm k ap fè sa, se ou k ap pale pi fò. Ok, m ap fin tande w. Wi, ou pa di m anyen non. Kisa pou m di w? Mwen jis vle fè w konnen ke m renmen w. Ou renmen m? Wi. Kijan w renmen m? Mwen renmen w kòmsi ke mwen fè yon relasyon avè w. Ou konprann? Gran timoun ou ye. Waw. Hey! Papa! Ah! E lè sa m pran la? Hi! Ah! Mennaj mwen vire kite m kanpe, l al pale avè yon lòt nèg, l ap koze a nèg. Oh Jezi papa, poukisa nan pèsekisyon sa? Poukisa tantasyon sa w lage m Seyè? Ah! Antouka m ap tann li vini pou l di m sa l t ap di a misye. M p ap tèlman rete non, paske w konnen m kite mennaj mwen lòt bò a, l pral fè jalou. Kounya la, ou parèt, ou vin tante m, ou vin pran m nan tantasyon, ou vin di m ke w renmen m. E poutan men mennaj ou la, pa vre? Antouka, ban m di w ti bagay. Èske nou p ap ka bwè pita? M poko konnen, m ap panse pou ou. Ebyen ok, dakò. Dakò? Dakò. Ok. Purchase your track today. Cheri, wi. Men m ap pale ansanm avè l, gade. Ban m di w, sa w fè la? Kisa? Ou konn si m pa t renmen w, ou wè sa w fè la ta ka fè m kite w. Kòman pou kite m nan? M jis di w eskize m ak kontan mesye epi t ap kite m pou sa sèlman. Dayè ou konnen m renmen w cheri, anbrase m avè w. Dakò bebe. N ale cheri. Kèt. Bagay sa k sot pase m la, m poko janm ka konprann li non. M renmen madanm mwen vre, men, kèt, bagay sa flou wi. Konn sa k fè bagay sa flou? Pou ou ansanm a moun nan, w ap damou a moun nan, epi ou wè moun nan, yon lòt moun pase, l pèdi nan moun nan, li rele l la, l pale avè l sou kote. Men chak fwa m gad madanm mwen, m wè menm si l fè m yon bagay, m pa ka kite l. Kèt, jodi a fò m ta jwenn Yvenson, paske misye konseye m pou l ka eksplike m kèk bagay de bagay sa, paske m pa ka konprann. M flou. M flou wi. M renmen madanm mwen twòp, m pa ka kite l. M konn misye gon soumoun li ye, li pral di m, wi monchè kite pou kite madanm. Depi anlè m ap keyi l. Si w ka ban m yon konsèy, ban m yon konsèy, men pa vin di m kite madanm mwen, dayè m renmen madanm mwen. Men sa madanm mwen fè a, li pa bon menm non. Antouka m ap tann misye. Ah! Epi bagay sa menm nan la, li pa janm donnen. Li pa janm donnen. Li ta la, pa donnen, li ap grandi la, bay. Oh, patnè, sa k gen menm? Bon, ou konnen la pou m vin pran ti kalma, sitou lè m pa wè w. Mwen, e kache ba, sa pa janm donnen. Good. Monchè pran pawòl kite kantik. Pa m pa wè w. Se nèg la ye menn, nou poze, n ap gade. Kòman madanm a ou ye frè? Bon, n ap pran kou. Monchè, pandan w di n ap pran kou la, m gon bagay pou m te pale avè w wi frè. Eksplike m monchè. Monchè, ou konnen lè m gen pwoblèm mwen avè w m rakonte. Men, m pral eksplike w yon bagay, men fò w pa twò twò rantre twò fon nan sa non. Jis w ap ban m yon konsèy, men kisa m ka fè. Monchè, m vin wè mennaj mwen. Pa fè kè w sote non. Epi, pandan m ap damou avè l, epi gon mesye k ap pase, gon nonm k ap pase, men m konn wè nonm sa a se yon nonm ki menm marye. Manzè pèdi nan misye menn. Epi, pandan m kanpe a manzè n ap damou menn, ou konnen manzè rele misye la, li pale a misye nan kwen frè m. Ki lè l pale avè l ou di m? Li di w ou ale? Ala di monchè. Èske ou te gentan ale? M ret kanpe la ap tann li. An ou ret kanpe la w ap tann li lè l pale ansanm. Kisa w fè lè l vini? Monchè, m te kòmanse pale avè l, li di m cheri, kòmsi moun pa ka pale avèk yon moun. Ou pa bay kò l kèk sa kò menm? Non konnen m pa bay sa yo lakay mwen. M renmen madanm mwen anpil. M pap bat, m pap bat li, m pap leve men sou li. M renmen l. Ok. Mwen konn se sa m ka di w. Wi. Ay mwen misye mwen menm menm kote sa ka kache lòt m te sa mwen m fout. M tou kite l. Oh! Madanm pa m nan? Ah monchè, m pap ka fè bagay sa monchè. Ou ka fè l? Ou renmen l anpil? Oh! Ou konnen, ou konnen m renmen l. Ki di w di wi men. Ah monchè. Anben. Gon bagay. Ah monchè. Ou pap ka. Koman zòt la? Kòman sa cheri? Pandan se tan w ap di m konsa se mwen sèl ou gen pou w ap mache nan tout peyi a, yo di m ou avèk plizyè fanm nan peyi a. Kiyès? Mwen menm? Ou menm menm. Kiyès? Kibò? Ki moun ki vin di w sa? M gen prèske fè 30 minit m ap chèche w la m poko janm ka jwenn ou. Bebe, w ap rele m nan telefòn, kòman w ap chache m nan? Ou konn kote m te fè? M konnen tou. Men èske ou menm tou nan panse w pa janm twonpe non li? Monchè, pou byen di w m se gason. Men m genlè pa pami tout lòt gason yo. Pase mwen se yon sèl fanm mwen renmen. Ok, se sèl nan li menm. Sèl li, sèl li. Anben monchè men sa w fè avè l. Mete l chita, pale ansanm avè l, paske lang a dan pa janm pa mòde. Enben li gentan ban m rezilta deja. Li di m si moun pa ka pale a moun. Men, gason, jan moun sa pale a la, pran kou. Men èske nèg la w konn nèg la se yon nèg ki pa jwe? Non, misye yon jilèt. Misye yon jilèt. Misye yon jilèt. Men m mouri. Kòk la pran kou. M mouri, m mouri. Kòk la pran kou monchè. Si se yon jilèt ou di m kòk la pran kou. Ah, si se yon jilèt, m mouri. Anben frè m, se yon sèl bagay m ap di w. M mouri. Konsèy m kapab ba ou, si w p ap kite nèg, ou p ap kite fanm nan, ou renmen fanm ou, sèl sa m ka di w, si w ka egzekite, ka ka egzekite. Si w pa ka egzekite l tou monchè, rezève a madanm ou. Monchè, m ap, ou ban m konsèy vre, men m gon bagay m ap fè min, nan jou yo la m ka wè èske m ka depòte l. M ap fè, m ap depòte l. Depòte l. Pa fi a non menn. Egzekite nèg la monchè. Men e li k tante misye wi frè m. Monchè nèg la pa bon non menn. Ah, monchè m ale. Kote w rive a m ale tande menn. M te kontan wè w. M te kontan wè w patnè m. Gade kò misye, mesye. Nèg la pa rèd, men. Nèg la pa konn anyen de ou, men. W ap eksplike nèg la yon bagay. O wi, madanm ou genlè pa bon. Kòman ou fè konnen madanm mwen pa bon? Ay pou sou moun ou di l. Pou sou moun ou di l. Paske m t al mande w konsèy ki fè w ka di madanm mwen pa bon. Hein? E pa derespektan sa ye? E pa derespektan? Wè m gen, m ap pale a misye, men m p ap janm pale a misye de madanm mwen ankò. Paske depi w wè misye ka kanpe pou l di madanm mwen pa bon, misye pa moun. Jan m wè madanm mwen sa? Monchè, lanmèd tande. M pa ka jwenn fanm sa misye genyen an k ap rale gason an. M pa ka jwenn fanm sa. Yon sèl padon. Mwen mal fè wout mwen tou pa. Sa vle di ou pa mache? Ki mache? E pa nan la nan zòn nan m ye cheri. Nan zòn nan te ye. Apa epi sou de zago m wè la, kot moto a? Men moto a anwo a. Anwo, sa fè anwo a. Sa vle di ou te gen randevou, ou kite moto a anlè a, ou mache a pye, pa vre? M pa gen okenn randevou. Kot moto a? Men moto a devan la. M pa wè l non, m pa kote l. Li devan m pa wè l kote l. Men jis m ap fè yon ti mache a pye pou mach mwen pa chanje. Oh! Kounye sa vle di, ou mete yon, tankou m te ka di yon mas nan je m pou m pa wè anyen. Ah cheri!